لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ولا مضل هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Que la paix et la bénédiction d'Allah subhanahu wa ta'ala soient sur le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam et sur ses descendants. Et mes chers frères haïtiens ki ansanm avèk nou la, m ap fè nou konnen ke mwen menm, e menm jan ansanm avèk nou, mwen te leve nan yon fanmi kretyèn. Je devrais être pasteur. E m te pase tout tan m nan legliz ap etidye Labib la. Men, un jour, Allah subhanahu wa ta'ala, li te fè m jwenn yon liv de yon mesye ke mwen trè rekonesan anvè li. Li rele Ahmed Deedat, c'est un Africain du Sud. E tit liv la, se te Quel est son nom? Quel est son nom? Tit la te un peu vague pou mwen lè m te fèk jwenn avèk liv la, men lè m te ouvri liv la, m te kòmanse konprann anpil bagay ladan l. Quel est son nom? E lè sa a, m te vin dekouvri ke non Kreyatè a, li pa t Dye, li pa t Jewova, li pa t God, men se te Allah, Allah. E pou moun k ap fè rechèch, yo kapab wè yon moun ki bèbè, moun ki pa janm pale, sèl mo l ka di nan vi l se Allah. E yon timoun ki fèk fèt, sèl mo, depi l ouvè bouch li, li fèmen li, se Allah, li senpleman l kapab di. E anpil lòt prèv apati de ekriti sent yo pwouve vrèman ke non Kreyatè a se Allah. Jodi a, se yon gran jou li ye pou nou, nou menm mizilman ayisyen. Je crois que c'est pour la première fois, mwen, il y a de cela 7 ans que musulman, mais c'est pour la première fois m ap fete anniversaire de la naissance de notre cher prophète, notre cher maître, notre cher professeur, Mohammed al-Mustafa, sallallahu alayhi wa sallam. M ap di pou moun k ap tande la a, Koran an pa sèl liv ki pale de la venue de prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Pou moun ki gen Labib la, moun ki kwè nan Bib la kòm bousòl yo, yo kapab jwenn la venue de ce prophète nan menm liv sa a ki rele Labib la. E si w ouvè Bib la nan Jan chapitre premye vèsè 19 a 25, w ap wè ke lè Jan Batis vini, li te kòmanse fè yon pakèt bagay, li te kòmanse gen moun k ap mache dèyè li. E lè li kòmanse gen yon pakèt disip, genyen Farizyen yo, yo sitèlman te bezwen idantifye Jan Batis pou yo te kapab konnen kiyès li ye, yo te al poze misye kesyon, yo voye moun poze misye kesyon, yo di Jan Batis, kiyès ou ye? Jan chapit premye vèsè 19 a 25. Yo di Jan Batis, kiyès ou ye? Yo di, èske w se Kris la? Li di, non. Yo di l, èske w se Eli a? Li di, non. Yo di l, ebyen, èske w se pwofèt la? Li di, non. Se sa k te vin fè nou konprann ke sa yo t ap aprann nou depi lontan ki di nou ke limanite t ap tann yon sèl pèsonaj, asavwa le Christ, e se sa k te vin wè, fè nou kwè ke moun ki t ap di sa yo, yo te nan manti. Si se Kris la senpleman yo t ap tann, moun ki vin kot Jan Batis yo, yo ta di Jan Batis senpleman, èske w se Kris la? Men yo pa rete la, yo di l, èske w se Kris la? Yo di l, èske w se Eli a? Apre yo di l, èske ou se pwofèt la? Kesyon pou nou poze tèt nou, se kiyès ki Kris la, kiyès ki Eli a, e kiyès ki pwofèt la? Kris la, se Jezi, ke lapè Bondye sou li. Nou renmen l anpil, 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 nou menm mizilman. Kris la, se Jezi, ke lapè Bondye sou li. E kiyès ki Eli a? Kiyès ki Eli a? Eli a, si n ap gade nan menm Bib la, nan Malachi chapit 4 vèsè 4, 5, Malachi se dènye liv Ansyen Testaman an. Yon pwofesi ki fèt nan Malachi, ipso facto, l ap jwenn akonplisman.